Jean, ki se yon jèn pastè, avoka, avoka militan e egalman manm de plizyè asosyasyon e politik de plizyè òganizasyon egalman. Alò, èske nou ta gen yon premye apèl ki voudre? Wi, alo? Wi, alo? Wi, alo, bonjou. Wi, bonjou. Mwen salye donk envite ou, epi mwen salye donk direktwa radyo a tou. Mwen, entèvansyon mwen an, se swit a pozisyon pastè a ki te kandida a, ki sot pale la, donk m te vle reyaji. Sitou, mwen m se moun Kwadèboukè tou, paske m gen yon semèn depi m antre donk Dayiti. Sa mwen konstate, se avèk tristès an vil Kwadèboukè, nou jwenn ke nou gen yon tribinal de pè ki transfòme li an asosyasyon avèk de gwoup davoka e de jij. Epi sa ki tris pou Kwadèboukè, se ke gen yon fenomèn de vòlè tèren, vòlè tè k ap pase Kwadèboukè. Sa vin tris, ankò pli tris, se ke moun ki depite Kwadèboukè kounye a, se youn e moun sa ki te kreye, daprè tout sa moun di mwen, tout sa m konstate, ki kreye fenomèn vòlè tèren nan Kwadèboukè. Si yon moun te kreye dezòd nan vòlè tèren nan Kwadèboukè, se moun sa kounye a ki depite, se tris pou Kwadèboukè. Donk mwen, se sa m t ap di, Kwadèboukè se yon kote ki pa gen chans, se yon rejyon ki kèlke minit de Pòtoprens, yon banlye de Pòtoprens, pou lè nan sitiyasyon sa l ap viv, ou genyen jij ki an asosyasyon, dè avoka ki an asosyasyon, e menm dè jij ki fè deklarasyon ki di m ke si pa gen vòlè tèren, yo pa fè kòb. Bon, Kwadèboukè kote l prale, m ap mande m, e non sèlman sa, vin gon pouse demokratik Kwadèboukè, tout moun ki te Pòtoprens vin Kwadèboukè, kounye a vin gon pil, twòp moun nan vil Kwadèboukè, vil la vin twò piti pou kantite moun mwen k ap viv Kwadèboukè a. Sitiyasyon Kwadèboukè tris, se yon tablo vrèman, vrèman tris ke m wè Kwadèboukè. Se sa m t ap di, depite e kandida, pran kouraj, m panse aprè 4 an, 5 an, ou kapab pran pouvwa pou retire vòlè tèren, moun k ap vòlè tè ki vin depite kounye a. Mèsi. Merci beaucoup. Alò, n ap pran yon lòt apèl e aprè ou kapab konn si sa m tande a te byen. Men n ap pran yon lòt apèl, 448 43, un peu de respect quand vous parlez en public. Èske m ta gen yon lòt apèl, Guy Baudry? Wi, alo? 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 Wi, bonswa. Bonswa. N ap tande w. Bon, ok. Mwen, m ap fè yon kòmantè avèk yon kesyon. E mwen kwè ke jèn sa a k ap evre la, bon, ça se peut que li ka konnen m, m ka pa konnen l tou, m pa konn laj li. Mwen, m se Ducasse Florestal, m te kandida nan Asanble Konstitiyant lan. Si misye raple l, eleksyon 87 la, 86, 87, pou Asanble Konstitiyant lan, m te anfas baz lè. Sa se mesye Ducasse. Wi. M pa konn si li raple l. Men pa kont, nou ta renmen poze, fè misye wè bagay yon fason pli laj, paske veki Kwadèboukè a se yon veki ki trè long, e si nou retounen nan Kwadèboukè, ki yon rejyon ki te dote de vokasyon agrikòl, ki tounen kounye a se beton k sou li, premyèman, yon pwoblèm anviwònmantal, kounye a se pa agrikòl ankò, se kay, ki fè. Alò, Ducasse, fò w pale trè kout paske nou gen lòt moun ki ta entèveni e emisyon an rive nan fen. Sa vle di ke pwoblèm Kwadèboukè a se yon pwoblèm global. M ta renmen l chita. M ta renmen gen chans pou n chita avèk li yon sèl jou, pou nou panse, paske m wè volonte li avèk dinamik li e jenès li trè pwometèz. Men pa kont, mwen di l kontinye travay, epi pwoblèm nan se yon pwoblèm ki bokou pli grav ke pwoblèm rezoud pwoblèm moun ki gen ti pwoblèm. Men pwoblèm Kwadèboukè se yon pwoblèm dansanm li ye, ki apati de anviwònman e movèz estrikti jewopolitik peyi a. Sa vle di ke m di l kouraj, kontinye travay e genyen pèspektiv pou l jwenn dè zene k ap vin ankouraje l, k ap vin ankadre l dans les prochains jours. M di l mèsi. Mèsi. Alors, c'est un commentaire. N ap pran yon lòt apèl e petèt de dènye nou pral fini. Wi, alo? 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 Wi. Wi, se mwen. Alo, n ap tande w. Wi, ok. Ok, pou an pasan, Raymond, kòman w ye? N ape kenbe. Ok, se bon. Bon, mwen menm se moun Kwadèboukè, ok? Talè a la pou m apiye mesye ki sot pale, ap fè yon seri de moun k ap fè yon seri de dat pye sou byen pèsonèl moun. Sa, bon, malgre m pa t gentan tande non moun sa ki depite a, paske mwen menm m pa prese fè nouvèl, eksepte nouvèl, bon, ase kalite. Donk, mwen menm, m pa apiye yon seri de moun ki pa onèt, sa se si e sèten. Dezyèmman, pastè a, li fè tout efò l vrèman pou l te kapab depite, bon, li pa pase, bon, se pa yon pwoblèm. Men pa kont, pastè a, li ta gen yon feblès ou kèlke pa, paske fò, depi ke w nan labib, se sa w kenbe bib ou fò, paske w pa ka se yon lòt branch. Paske pou jere, il faut être tough. Si w pa tough, ki vle di ke otomatikman ou devni tough, y ap di w kouman w pase Bib la nan pòch dèyè w. Ok? Donk, se sa ke m te pote pou pastè a. Epi ankò, on nèg ki devni depite, ki te konn ap fè yon seri de zak malonèt, kòman, pa ki koridò l pase, l rive kote l rive a tou. E vrèman, gen anpil bri ki kouri isi, kote moun ap pèdi teren yo, kote moun ap pèdi kay yo e dot afè pèsonèl. Donk, gon seri de bagay, fò moun yo voye zye sou sa tou. Se sa ke m ta renmen di. Antouka, Raymond, Raymond, pridan, epi ou wè kiyès k ap pale, se Sèvo. Merci beaucoup. N ap pran yon lòt apèl. Alo? Alo, se mwen menm? Wi, se ou. Alo? Wi, n ap tande w. Wi, dwayen, m ap di ou bonswa. Bonswa. Hello? Mesye, ou mèt pale, n ap tande w. Wi, genyen yon seri de moun konsènan lè yo rele nan radyo a pou y ap fè yon. Ok, merci beaucoup. Alò, e pastè Jean Wilner, Jean Wilner Jean, se malerezman tou le tan ke nou genyen, emisyon an li rive a sa fen, prèske. Nou ta renmen ou tèmine avèk yon ti kòmantè brèf a sa ke w tande, e reyaksyon moun yo, e kèlke moun ki rele la. Ok, nou felisite oditè yo ki te pote yon atansyon trè soutni, sitou a emisyon sa a. E nou menm panse kòmantè nou kapab fè, se detèminasyon nou genyen pou nou travay, pou nou travay avèk moun, pou nou travay avèk kominote a. M panse se pa pouvwa ki pral fè nou transfòme tèt nou an yon veritab ajan de devlopman, men nou menm nou bezwen pouvwa sèlman se pou nou kapab reyèlman gen yon akonpayman pou nos travaux sociaux. E m panse anpil moun, petèt la question de kanal, le tribunal de paix, Kwadèboukè, première instance et autres, nou kapab di veritableman pati, se vrè, se vrè, e se sa k fè nou menm, petèt anpil moun te met lajan ansanm pou yo te di si pastè a bon, yo pa bezwen moun onèt, yo pa bezwen moun kredib, yo pa bezwen moun ki konpetan reyèlman, ki genyen vèb e ki gen karism, yo pa bezwen moun sa yo. Men petèt moun petèt e ki kapab, e alò, se ti gwoup la wi ki te mete lajan ansanm nan, m pa pale de kominote a, paske la communauté a fait un choix, un choix, un choix honnête, un choix dynamique, un choix ki reprezantatif. E m panse petèt zanmi an ki di tribinal Kwadèboukè se tèt chaje, m kapab di m fè menm konsta a. Men lè w pa gen pouvwa, li difisil, petèt ou ka denonse, men ou pa ka enpoze. Dakò? E lòt, m panse, la kesyon de la Kwadèboukè, zanmi te mande, li panse nou kapab travay ansanm. Kwadèboukè se yon pwoblematik. Wi, m kapab di se yon pwoblematik. E se sa k fè m panse nou ansanm la a maten an, ankò aprèmidi avèk mesye Raymond, madam Bruno, Sony Daméris, pou nou kapab omwen gade kisa nou kapab pote pou chanjman, le changement réel, e komin sa a, ankò sikonskripsyon Kwadèboukè Fòmajò. Et même le pays en entier, parce que pourquoi pas, parce que nous c'est des agents de développement, nous c'est des porteurs de changement, et c'est pas moun k ap di, c'est pas des clientélistes politiques, mais ce sont des hommes et des femmes politiques qui capables de porter un changement réel pour d'abord à Jérusalem, comme David dit, Kwadèboukè, et pou mennen dans tout lòt kote. E m panse lòt zanmi ki te di, e petèt li konfonn de ce qu'on appelle, wi, n ap fini, zanmi ki di nou, èske yon pastè kapab kandida, ankò kapab depite? Wi, yon pastè kapab prezidan, li kapab kandida, li kapab depite, autre. men li pa kapab fè l menm jan avèk lè politisyen tradisyonèl. Wi, nou menm se sa k fè nou te vle pote yon lòt figi, yon lòt imaj pa rapò a jan moun konprann kretyen pa ka fè politik. Wi, kretyen kapab fè l, men une autre façon. Merci beaucoup. Merci.